Hello guys, nou salye ou, nou salye ou. Jodi a nou pote yon nouvo tuto pou ou, pou nou kapab montre ou kòman ou kapab retire spam sou channel YouTube ou. E se yon video m panse ke kap itil ou anpil, ou menm ki gen yon channel YouTube ki fenk ap debite, li ta dwe yon, kòman m kapab di sa, li ta dwe yon obligasyon pou w ap pase retire spam sou channel YouTube la tanzantan, yon fason pou w kapab jere ti grenn abòne ke ou genyen, yon fason pou w kapab jere ti grenn like ke ou genyen yo. Sitou pou moun ki fenk ap debite avèk yon channel YouTube. Se trè enpòtan e nan rezon sa nou jije nesesè pou nou te pote ti videyo sa pou ou jodi a. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la e ba nou ti pous la, yon fason pou kapab ankouraje nou ansanm avèk travay n ap fè a, paske nou p ap fè rasis avèk anyen, se sa k fè nou toujou ap chache fòmasyon pou ou, nou toujou ap chache konnen yon fason pou nou kapab ede w grandi, paske ou se frè parèy nou, ou se Ayisyen menm jan ansanm avè nou k ap fè yon travay nan kominote a e nou vle sipòte ou nan sans sa. Pou ou menm ou fè sa, w ap bezwen sa yo rele YouTube Studio, ki se yon aplikasyon pou kapab fè tout sa w bezwen fè sou chanèl YouTube ou a. E YouTube Studio a li la, lè yon moun kòmante pa egzanp, ou kapab antre nan YouTube Studio a, w al reponn li kòmantè a, ou like sa l di a, tout sa. Ou pa bezwen antre sou YouTube dirèkteman pou w al nan videyo a ankò, pou w al regade videyo a pou w reponn moun nan yon kòmantè. E lè w fè sa, YouTube konsidere sa kòm yon fot paske ou fin pibliye yon videyo epi se ou menm k ap plede ap gade l ankò, li pa two bon. Se sa k fè ou dwe itilize YouTube Studio lè ou fenk genyen yon chanèl YouTube, yon fason pou kapab fè travay la pi byen. Mèsi. N ap antre touswit nan YouTube Studio. N ap antre nan YouTube Studio a pou nou kapab al retire spam yo. Touswit n ap peze 3 ti ba ki agoch yo. Epi n ap prale nan kòmantè. Ou kapab swiv ansanm avè nou. W ap wè l make kòmantè. W ale nan kòmantè yo. Lè w fin rive nan kòmantè yo, w ap wè yon ti flèch ki bay sou, ki fè tankou l desann anlè nèt. W ap wè yon ti flèch. Epi w peze ti flèch la. W ale nan sa. Ou wè l make oken kòmantè. Sa vle di la, m pa wè spam. M pa wè spam. Pa egzanp, m gen yon lòt dezyèm egzanp ankò m pral montre w. Menm si ke ou pa wè spam la, li andwa gen spam la ou pa wè l paske gen yon fason ki pi pwofesyonèl ou kapab al fè l. E sa k fè nou fè l nan tou le de fason sa yo pou ou. Pou ou menm ki manke konprann ou ka fè l la, men nou prale anndan Google Chrome ankò pou nou al fè sa pou ou yon fason k ap itil ou anpil. Ok, touswit n ap prale nan Google Chrome. N ap prale nan Google Chrome, ou menm ki gen chanèl YouTube ou ki konekte ansanm avèk Google Chrome nan, pi bon pou ou pou ta fè sa sou Google Chrome, paske kanmenm li pa ka pa gen spam, paske depi moun ap kòmante, menm si w pa wè l nan YouTube Studio a la, lè yo anpil, li posib pou l parèt nan YouTube Studio a tou, men gen pafwa tou ou ka pa wè li la, men si w ale kote m prale ansanm avè w la, ou gen posiblite pou wè spam ke ou genyen yo. Pa egzanp, lè nou rive nan Google Chrome, li ba nou sifas sa konsa, n ap tape www.youtube.com. Ok, nou moute sou li. Ok, l ap mache la, l ap pran ti tan. Ou menm ki apèn rive sou chanèl nou an, pa ezite fè sa, ba nou pous la. Pa sèlman like, pa sèlman abòne pou vire, like videyo yo, kite kòmantè pou nou yon fason pou ankouraje nou nan travay la. N ap mete telefòn nan sou vèsyon òdinatè. Wè li, nou klike, ban m retounen pou ka wè sa m fè a, m klike sou 3 ti pwen ki adwat telefòn nan. Epi m klike, epi m ale, m di vèsyon òdinatè. M mete l sou vèsyon òdinatè. N ap mande w pou kapab byen swiv avè nou, paske se yon telefòn. Ou konnen ti imaj yo pral parèt piti, men nou menm n ap fè yon fason nou ba yo zoom pou kapab wè sa k ap fèt la. Lè nou rive la, nou klike sou logo chanèl nou an adwat ankò. Li ba nou lis sa la, n ap klike sou YouTube Studio. Ok? N ap klike sou YouTube Studio. Ou kapab wè l, li kapab ekri plizyè fason. Ou konprann, telefòn ou an ka ba ou l plizyè fason, men li menm, li ba nou YouTube Studio, nou klike sou li. Lè nou klike sou YouTube Studio, ok, l ap mache. Pran ti pasyans. N ap bay, sonje nou di w menm si w wè ou manke wè yo byen, n ap ba ou zoom. N ap ba ou zoom pou w kapab wè yo byen paske se sou telefòn li ye. Ok. Lè li moute konsa, ban m, ok. Lè li moute konsa, n ap prale nan ti, ok, ti bagay mesaj sa ki fèt. Ou konnen, lè gen kòmantè, w ap wè ti bagay mesaj sa. Pa egzanp, ban m konte pou w, w ap wè logo chanèl la an premye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nan sizyèm nan, ki se ti logo bagay pou kòmantè a, w ap klike ladan l. Sou mesaj yo. Wè li, nou eksplike w byen pou w kapab konprann. Ok. L ap moute konsa. Ok, lè l moute konsa, la ou gen posiblite pou al wè spam ki sou telefòn ou. Ok. Kisa n ap fè pou ou kounye a? Kisa n ap fè pou ou? N ap ba l zoom pou w kapab wè. Paske nou te gentan di w sa. Ok. N ap ba l zoom pou w kapab wè. Wè, posib pouryèl. Sa vle di, m klike sou posib pouryèl. M klike sou li. Ou wè l byen, m ba l zoom pou nou ka wè byen sa m fè a. Ok, lè m rive la, ou wè li gen spam. M wè 2 kòmantè ki se spam. Èske w wè sa m di w la? M wè 2 kòmantè, ou wè li, m t al nan YouTube Studio a talè a, m pa t wè l. Men la, mwen wè l. Èske w konprann? Sa vle di, la, lè ou vini la, sa li menm li pa gen manti l ap ba ou. Se la pou w vini k ap pi fasil pou ou, se sa k fè nou fè l konsa, yon fason pou w kapab byen konprann. Nou ba l zoom, men wè, men ti kote m te klike a, nan logo mesaj la oubyen kòmantè yo, men la m te klike a, wè l parèt tou wouj, se la m te klike, epi kounye a m parèt nan posib pouryèl, epi m klike, m wè 2 spam, epi m ap parèt, m ap siprime spam nan. M siprime yo. Wè moun nan di, yo, m abòne. Sa vle di depi YouTube wè sa, li gentan wè, li gentan wè se yon spam, li mete l kòm spam. Ou konprann? E moun nan di mwen abòne, ap, yon seri bagay, seri fòm kòmantè, w ap gentan wè se spam yo ye. La mwen siprime spam yo. Aprè li pral moute avèk 0, menm si w wè 2 a rete, li pral moute ansanm avèk 0 aprè. M panse ke ti videyo sa l ap itil ou. Ou konprann, ou menm ki gen yon chanèl YouTube ki fenk ap grandi, li enpòtan pou ou pou ta fè sa tanzantan pou w ap retire spam sou chanèl ou, yon fason pou chanèl ou ka byen mache, pou YouTube pa ba w okenn sanksyon, pou l pa retire abòne ou, pou l pa retire like ou gen yo oubyen kòmantè ou, tout sa yo. Se trè enpòtan. Wè li la, li gentan a 0, ok? Li gentan a 0. Wè li? Li gentan a 0. Sa vle di li trè enpòtan pou toujou ap fè sa, ou konprann? Se sa k fè nou toujou ap chache enfòmasyon pou nou pote pou ou menm ki fenk ap debite. M konnen gen moun la ki te gentan konnen k ap di, a sa misye ap di la bagay sa yo. Non. Nou pa fè l sèlman pou moun ki konnen deja. Nou fè l yon fason pou moun ki fenk ap debite, ki poko konnen move yo, ki poko konnen bagay yo byen. Ou menm ki konnen l deja, ede l mache, fè l jwenn yon lòt moun, pataje l avèk yon lòt moun, paske ka byen gon lòt moun ki bezwen konn sa. Gen anpil moun ki gen chanèl YouTube ki plen spam ladan yo, ki pa konn kòman pou l retire l. Men, via avèk videyo sa, ou kapab konnen, ou menm ki te konnen l deja ki jwenn li, fè yon lòt moun jwenn li, pataje l, pa kenbe l pou kò w. Mèsi paske w t ap swiv videyo sa ansanm avè nou. Pa bliye kite yon like pou nou, abòne ansanm avèk chanèl la si w ap swiv nou pou la premye fwa, e konsa nou va kontinye pote pi bèl travay pou ou, yon fason pou nou kapab grandi nan kominote ayisyèn nan. Mèsi paske w t ap swiv nou ankò. A la pwochèn. Tchaw.